e nou te pase yon ekselant semèn, yon ekselant wikenn. E semèn nan jodi a, m p ap pran anpil tan nan men nou. M jis vin avèti nou pou randevou nou genyen chak dimanch. Nou konnen deja, chak dimanch nou gen yon randevou sou tout rezo sosyo a, ki se Instagram, Facebook, YouTube. Nou konnen nou pral asiste avèk show pa nou an ki rele All Matter Show. Ou konprann? Sa di ke nou konnen nou pale de tout sijè, menm jan ke dimanch dènye nou te pale sou yon sijè, men demen dimanch k ap vini la, nou gen yon bèl sijè ke nou pral debat. Aga, m envite nou branche bonè pou nou ka vin patisipe ansanm avè nou sou show sa a. Ok guys? Alò m ap tann nou, envite zanmi nou, share paj la, abòne, envite zanmi nou abòne avèk paj la. Se nan sans sa ou ka ankouraje nou, pou nou ka ale pi lwen, pou nou ka vin avèk plis emisyon pou ou, pi bèl show pou ou toujou. Jan nou di an, show a rele show All Matter. Men pa bliye, randevou an se chak dimanch apati de 1 è pou 2 zè. W ap ka poze kesyon, n ap ka reponn ou. Jan m di w lan, tit show nou pral genyen pou dimanch lan, se yon tit show ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Alò, m ta swete ke nou tout mete nou prezan pou show sa. Enben, tit show a, se e nou wi guys. Lè di ke show a tèlman gen chalè ladan l, m kwè nou tout pral renmen show a. Alò, sa fè m potko vle ba nou non tit a show a. Men pa gen pwoblèm. Se zanmi pa m nou ye, se zanmi pa Fab nou ye. Ebyen, n ap branche. Alò, Dimanche TV vini pou nou vin asiste avèk bèl show sa ki se Hola guys! Sispenn! Sispenn nan fenk kare kòmanse. Èske nou ta renmen konnen tit show a? M pa vle ban nou tit show a, paske m ta renmen ban nou anpil sispenn nan tit show a. Èske nou ta prefere ke m ban nou l depi kounye a? Oudimwens, lè nou branche show sa dimanch pou nou jwenn tit show a? Sa w panse? Nou ta renmen konn tit show a? Oubyen n ap tann li dimanch? Sa w panse? E ou menm, sa w panse? Ou ta renmen konn tit show a? Oubyen èske m dwèt ba ou l kounye a? Non. Vini dimanch. Rete branche, n ap konn tit show a. M kite l kòm yon sipriz pou nou. Tchao!